se nan lari nou ye. Oh. Bon, ki pwoblèm li te, bebe, bebe, ki pwoblèm li te gen avè w pou l ta frape w? Ki ti eskiz? Ou ka jere sa. Kisa m te di w menm? Kòman womans lan fèt? E nan lari nou ye. Enben nou mande eskiz. Ou pa konnen nan lari nou ye? Ban m di w, ban m di w, cheri, an nou eseye pa fè sa. E se nan lari nou ye. Epi sa pou m te di w la? Konsa mesye pral tonbe la. Nou pa ka nan lari pou n ap fè womans. Ou pa konnen nan lari nou ye? Ou pa rele telefòn mari? Wi, m rale l. Konsa mesye pral tonbe la. Règ nimewo 1, nou pa kwè nan lari n ap fè womans. Fò n konnen nan lari nou ye. Se sa. Règ nimewo 2, nou pa ka nan womans. Fò n veye si gon moun k ap vini ak ki pa ap vini, nou frape l byen fò. Nou pa la pou sa cheri. Se vre? Nimewo 3. Poukisa lè n nan lari nou pa veye? Si gon moun k ap fè Nou pa gen moman nou nan lari a papa nou non. Sa n ap veye a? Ah, sa n ap veye a, nou twò alèz nan lari a. Nou twò alèz nan lari a. Ah, ou menm konsa w ka pale menm? Règ nimewo 4. N ap vin fè womans nan lari a. Gade lè a Kwena. E sa w fè kò la nan lari a? Mwen pa ouvè kò m nan, bon nèg pa mwen sèl pou li. Mwen sèl pa mwen, mwen sèl li ye cheri. Epi w ap vin pran l. Epi w ap vin pran l. Gade. Bon, epi pa vin peye w ap konnen. Pa vin peye n ap rive sou ou cheri. Ou kwè sa? Wi, sa m di w lan. Kote w wè? Kòmanse ap pouse. Cheri, ann ale cheri. Ann ale cheri. Ann ale. Ou pa di m kijan fè fi sa rale telefòn nan la. Bon cheri, se devan. Cheri, kiyès ki cheri w lan? An, e pa cheri mwen cheri. Bon, e pa, bebe. Medam tann mwen. Koman tann mwen? Se sa n ale!